Kòman nou ye? M pote yon bon ti vlog pou nou timoun. M t al fè cheve. Men la m santi cheve a, m santi tèt mwen raz. M di, ah, mezanmi, m pa ka parèt yon vye granmoun konsa. Aprè sa m rele yon bon patnè m, men la m deja ap antre. E misye se yon bon patnè misye ye. Depi w wè m gentan di misye, ah, m ap parèt nan babè a wi, jodi a e pa lakay w ap vin fè cheve a pou mwen non. Misye di, ah, parèt, m gentan kite plas ou pou ou menn. Ou konprann? Yon bòs rele yon bòs timoun. E pa blag, e pa foulay. Antouka, brèf la, misye deja prepare pou li wè si l a retire cheve a. Dayè misye deja konnen kijan m fè cheve deja. E yonn nan bagay ke m renmen, misye respekte nwa anpil nan sans bagay, ou konprann, paske depi w fè fyète w, depi w konnen kiyès ou ye, e ou gen chans pou moun ba w valè, paske si w ap kache nasyonalite w, moun nan ap wè jwe sou sa, l ap wè w gentan pa renmen moun ke w ye a, antouka, brèf. E sa fè m plezi paske misye toujou di, ah, m anvi al konnen Ayiti, bagay sa yo, men ou konnen sitiyasyon yo poko aranje, bagay, ou konprann? E, antouka, ou konnen, fò w pale pou di kote w soti tou. Se pa sa moun yo wè a sèlman pou yo kwè, timoun, brèf. Antouka, e, m te di ban m pataje, e, lè m al fè ti cheve mwen ansanm avèk nou. Se sa k fè nou wè m te pote ti vlog sa pou nou. Men la misye ap pran san epi retire cheve a. Dayè gentan konnen jan m konn fè cheve m timoun. Cheve a gwo mezanmi. Hee tèt chaje. Antouka, gen gwo mizik k ap jwe anndan an ou konnen. YouTube pa nan rans, se sa k fè m pa kite mizik la pou yo pa ban m copyright sou mizik yo. Antouka timoun chak kote nou ye m konseye nou pou nou fè valè tèt nou, respekte moun tou. E pa paske pou di a ou se ayisyen ou vle moun respekte w epi ou menm pou pa respekte moun. Ok. Antouka, timoun sonje m te di nou m fenk siyen anbasadè ansanm avèk mak Vintim nan, men la nou kapab wè bèl kepi mak la byen bèl timoun. E monte sou M ap kite link lan anba videyo a nan deskripsyon an, m ap kite link lan. Nou kapab monte, nou kapab chwazi sa nou renmen an pou nou achte. An nou aprann sipòte timoun. Brèf. Men la ou konnen, misye toujou renmen mete mizik nan babè a. M p ap ban nou manti, misye fè ti babè a clean. Babè a byen pwòp. Ou konnen timoun. M te di kèt, fò m wè si m a netwaye ti cheve a. Pou m wè kòman m a jere tout bagay, nèg poze byen fre ap tann. M ap tann. Vye bab yo fè m lèd timoun. Vye bab yo fè m lèd. Ou konprann? Se sa k fè m renmen lè misye fè cheve m, li netwaye l. An pasan, pandan m chita m ap kalkile, m sonje Ayiti lè ou gon bon patnè k ap jere w, k ap fè ti cheve w pou ou avèk ti peny. Li ka toujou gon ti stil l ap mete epi fè ti cheve a byen pwòp. Ti bagay ti peny sa, tout bagay sa yo, nèg yo te ka mete sa yon fason lè moun vini, pa egzanp, atire touris lè yo vini pou yo wè kòman moun ap fè cheve avèk ti peny, bagay sa yo pou kenbe Ayiti nan yon sans toujou. Tout sa nou wè ki ka bay Ayiti yon chans pou atire touris, nèg yo vann yo mesye. Antouka, ou konnen depi m ap fè ti videyo m toujou anvi pale de Ayiti paske e s on peyi sa m pa ka bliye l, kote kòd lonbrit ou tere, konprann, ou pa ka bliye l. M swete tout moun ki yon lòt kote, tout sa nou gen pou nou fè, eseye bat pou nou fè l nan peyi an nou tou dabò. E timoun men la, miche ap pran san. Miche ap pran san, li retire ti cheve a. Men miche renmen fè ti deplase paske nèg sa yo renmen mizik. Miche renmen ti mizik anpil timoun. Antouka nou konnen. E nèg ap retire ansyen pou mete ti nouvo look. Nou konnen. Sonje m di nou m fenk siyen e anbasadè Mak vin di m nan, ou konnen, fò gon jan pou mete w pou netwaye ti vizaj la, ou konprann sa m vle di la. An pasan timoun, e si nou monte sou store a nou kapab achte, nou kapab achte sa nou vle, yo gen bon ti bagay, ou konprann, monte sou store a, aprann sipòte, ou konprann. Antouka sa vrèman enpòtan timoun, pou nou aprann sipòte. An pasan zanman m yo, e m t anvi pataje sa ansanm ake nou pandan n ap swiv ansanm avèk mwen k ap fè cheve a. E gon pakèt moun, lè yo rantre an Repiblik Dominikèn, sa lespri yo gentan kwè nan sa moun ap di yo, se li menm ke yo adapte ansanm avèk li. E paske gen anpil moun ki pran nan sa, lè yo vini, yo toujou di se sèl konstriksyon moun ka jwenn. Manti timoun. Wi, gen moun ki pran nan kou sa plizyè fwa lè yo vini fè yo kwè ke se sèl konstriksyon ka travay, timoun. E gon pakèt lòt bagay ou ka fè, sitou gen anpil Ayisyen ki travay ansanm avèk Chinwa yo, gen yon pakèt lòt bagay. Premye bagay ou sipoze fè, m panse, se kontak. Ou, si w te gentan pale lang lan, bon, oke. Men anglè a vrèman, vrèman enpòtan, timoun. Anglè a enpòtan anpil, anpil. Si w pale anglè, ou met ti espanyòl sou ou, ou pa ka rete sèlman nan konstriksyon an. Paske gen moun, si se konstriksyon an yo jwenn, yo tou pwofite rete yo ladann, menm si moun nan gen lòt pwofesyon, gen lòt bagay ke li ka fè. Ou wè, an Repiblik Dominikèn, timoun, depi w pale anglè, gen yon pakèt kote, sitou kote gen ki atire touris plis yo, ou ka travay la, ou ka avanse, ou konprann? E pa sèlman konstriksyon an. E m panse, si nou eseye aplike nan sa m di nou yo, petèt nou ka jwenn yon solisyon, nou konprann? Pa koute moun ki di, ah, se sèl konstriksyon ou ka jwenn. Gen pakèt moun ki pran nan kou sa. E gen pakèt ti jèn tou k ap travay. Epi bat pou nou chache koneksyon, timoun, pou nou wè kòman nou ka jwenn opòtinite yo. Sitou si w pale anglè. E pa paske m di moun ki travay nan konstriksyon yo se yon pwoblèm non, men gen plis bagay ke nou ka fè ke sa nou panse, ke nou pa ta menm imajine. Antouka, m ap live, m gen m live sou TikTok, m ap pale plis de sa. Guys, men la, ti cheve a deja fini la. Antouka, nou konnen. Ti cheve a deja fini, men li, konprann? Mèsi paske nou te gade videyo a, guys.